mele w yo pa peye lekòl pou ou ankò? Ki te mele w mari a kite w? Zanmi m, ki te mele w mennaj la kite w? Ki te mele w tout fanmi imilye w? Ki te mele w yo pa ba w pote anyen pou yo? Ki te mele w yo bliye w nan fanmi an? Ki te mele w tout moun ap imilye w, yo pa ba w non? Ki te mele w yo bliye adrès ou? Ki te mele w yo bliye ki tip de moun ou te ye? Ki te mele w zanmi m? Tout moun vire do ba ou, yo lage w poukont ou nan sitiyasyon an? Ebyen m pase pou m di w, sa pou w ye a, menm ke tout moun ta lage w, menm ke tout moun ta imilye w, ou wè destine w, li nan men Bondye. Malad pa malad, sa pou ye a w ap ye l kanmenm. Imilye pa imilye, sa pou ye a w ap ye kanmenm. Ki te mele w yo pa konn non w, ki te mele w yo pa konn kote w rete, tout moun bliye adrès ou. M pase pou m di w zanmi m, pa dekouraje nan sa w ye a, sa pou ye a w ap ye l kanmenm. Sa pou ye a, moun ou dwe ye a. Paske destine w li nan men Bondye. Menm jan otè sa ki chante li di, Non m ekri nan pla men Bondye, pèsòn pa ka efase l. M pase pou m di w, non w ekri nan pla men Bondye. Pwojè w yo, yo nan men Bondye. Moun pou ye a, Bondye ap fè l reyalize. Rèv ou a, l ap reyalize. Moun ki t ap ede w la, li kite w, li di l ap gade ka w. Ebyen m pase pou m di w zanmi m, pa bay tèt ou pwoblèm. Bondye ap fè w reyisi. Ke Bondye beni w. Gras.